Samyèl chapit 17. Men m kwè m te fè yon pase nan chapit 16 lan, kote Bondye ta pral mande avèk Samyèl pou l al kay Izayi pou al chèche yon wa pou li, pou l al wen yon wa. Alelouya. Gon bagay mwen vle di w avan m devlope mesaj lan. Pa gen vizitasyon san distraksyon. Ou wè pandan Bondye vle vizite w la, Satan ap vini avan. Ay. Ban m ranje konsonm. Pandan w wè Bondye pral vizite w lan, Satan se yon dan devan l ye, li pral mete pye l avan. A. Gon moun ki genlè konprann sa m di a. Paske Satan se yon dan devan li ye. Dye fon pwojè pou ou, men li menm l ap bat pou l kontredi pwojè a. E se byen konte mal kalkile. Se byen konte mal kalkile. Ay! Ay! Paske pwojè Bondye fè sou vi m nan, se yon pwojè de pè e non de malè. Ay, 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 frape men w, frape men w. Pwojè de pè yo, frape men w. Frape men w, pwojè de pè. Satan ou dòmi ta, ou leve ta, ou an reta. E l pran nan pyèj la anpil sèvant, sèvitè de Dye. Dye pral vizite w. Men pa bliye pou veye distraksyon Satan. Se sa k fè, lè m te wè avèk ou kòman Dye voye sèvitè l Samyèl al kay Izayi, Samyèl tèlman pè, paske Sayil se wa, li di, Ki sa m pral fè si Sayil kwaze m? Dye di, Non, ou mèt ale. Di ou pral fè yon fèt. E Samyèl, lè l rive nan milye a, byeneme, gen ansyen yo kòmanse poze Samyèl kesyon. Vi nou la pa yon aza. Gen kèk kote w pile, li pa dwe yon aza ankò. Lè Bondye fin vizite w. Fòk ou anonse de bòn nouvèl. Kote prezans ou ye pa ka gen annwi. Kote prezans ou ye pa ka gen tèt kase. Kote prezans ou ye se lavi k pou gen. Amèn. Prezans Samyèl li anonse yon bòn nouvèl. E lè Samyèl rive kay Izayi. Gon mesye k ap vin sou Samyèl. Samyèl pral twonpe. Li pral di, Sètènman, le roi de l'Éternel est ici. Samyèl twonpe. Dye pral di Samyèl, M pa janm gad sou aparans. Ha! M pa gad sou aparans, men m gad sa k frape nan kè. Lapè Bondye avè w. Mwen gad sa k frape nan tèt m wè gen moun la k pral yon temwanyaj pou fanmi w. M wè w pral yon temwanyaj. M wè w pral yon temwanyaj pou fanmi w. Konprann? M wè w pral yon temwanyaj pou fanmi w. Ou menm y ap repouse jodi a, pran kouraj tande. Ou menm y ap pale mal jodi a, pran kouraj. E ou pral yon temwanyaj pou fanmi an. San ou menm pa gen anyen k ap ka fèt nan fanmi an. Fò gen dènye mo anndan fanmi an. Fò gen dènye mo anndan fanmi an. Fò gen dènye mo anndan fanmi an. E se sèvitè de Dye w ye, se ou k pou gen dènye mo a. Vrèman vre, gen yon lòt mesye k parèt nan pitit Izayi yo, Abinadab. Se pa li. Chama parèt, se pa Chama non, Bondye dezinye. Menm lè mesye yo konvenkan, menm lè mesye yo elokan, menm lè mesye yo fè klas, men se pa vwa Bondye pa vwa nou. Lapè Bondye avè w. Vwa Bondye se pa vwa nou. Sa n panse se pa sa Dye panse. Nou gad twòp sou aparans. Lè Dye vle fè yon bagay, li pa bezwen konn kote w pase. Li pa bezwen konn nan ki inivèsite w te pase, si w te pran Sòbòn, si w te pran Columbia. Men Dye vle fè yon bagay, l ap fè l avè w. Ban m di w, dyab nan fanm ou mèt leve, li mèt kanpe, sa Bondye ap fè pou ou a, l ap fè l kanmenm. A, m santi l fò. Dyab nan fanm ou mèt kanpe. Sa w wè Bondye di w l ap fè a, l ap fè l kanmenm. M ta renmen w kanpe di alelouya! Yes. Ban m di w, gon konba ki itil, gen konba tou ki initil. Gen anpil nan nou, nou antre nan de konba ki initil. Men se pa la Dye ap tann nou. Dye ap tann nou nan yon bon konba. Lapè Bondye avè w. Ay! Izayi te ka kanpe vre. Amèn, alelouya. Kont le destin de David. Men sa Dye vle an, se sa k ap pase. Samyèl di, èske pa gon dènye? Lè l fin pase tout pitit Izayi yo. Li di, wi, gon dènye vre, wi. Men se li k veye bèt pou mwen. Ay, ay, ay. Fòk y al chèche David, paske fèt la ap fèt pou li, men l pa la. Ou wè fèt sa k ap fèt kounye a la, m pa ka pa la. Depi yon fèt ap fèt nan fanmi an, fò m la. Fò m la. Paske Dye pral vizite m. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Di moun bò kote w la, fè kè w kontan, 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 fè kè w kontan. Alelouya. Alelouya. Ban m di w, gen kèk konba ou pa pèdi enèji pou yo. A, ou pa pèdi enèji. Moun k ap pale w mal, pa pèdi enèji pou yo. Gade devan. Se devan m ap gade. Ou pèdi twòp enèji sou wout la. Ou nan zen twòp. Bondye vle fè gwo bagay avè w. Mwen m gen lè mwen menm, m gen lè, m gen lè, m gen lè m pa sou kouri jodi a, m gen lè, m gen lè. Gon dam ki te legliz, epi dam nan al kot pastè a, li di pastè, ay, gen moun k ap pale m mal legliz, èske se tout legliz la ap pale m mal? Se sa l vin di pastè a wi. Pastè a di e vre? Ebyen oke. Ou konn sa w ap fè? E dam nan di konsa, m ap kite legliz la. Pastè a di, bon, avan w kite legliz la, m ta renmen dimanch si Dye ve, ou wè avèk mwen. Epi, dam nan ale vre. Dimanch pou fè 8 jou l vini. Epi pastè a antre avèk li nan biwo a. Pastè a ba l yon vè dlo. Li di, w ap fè tout wonn legliz la avèk vè a nan men w. W ap pote l ban mwen anndan biwo a. Vrèman vre, dam nan gade pastè a, li ri. Konprann, paske vè a plen dlo, epi l kòmanse ale vrèman sa pastè a di l la. Lè l vini, pastè a di, O, m wè dlo pa tonbe. Li di, Wi, m te pote atansyon anndan dlo a ki fè vè a pa t souke, ki fè dlo a pa t tonbe. E pastè a di, ou wè lè w vin legliz, pa gade moun k ap pale w mal. Pa gade moun k ap pale w mal. Sa w vin fè pou Bondye a se fè l, w al lakay ou. Paske w gon destine a ne pas rater. E dyab p ap jwe avè w. Lè w vin legliz se pa nan zon w vini. Men w vin chèche Bondye. Lè w nan tanp de Dye a nou tout se frè ak sè. Ou vle kenbe men m, kenbe men m. Si w tonbe m ap ede w kanpe pou n al ansanm. Se sa levanjil ye. Men jodi an, yo pran levanjil nou fè sa n vle avèk li. Non! Epi w bezwen onksyon blayi. Nan twòp zen. Nan twòp zen. Fòk Bondye te pase avèk pastè a pou l te di pastè a pran vè a ba li pou l vire nan tout kwen yo. Ou veye moun twòp k ap pale w mal. Ou pa konn lè yo pale w mal se avanse. Hein? Ou pa konn lè yo pale w mal se angrè ou gen pou avanse.